telefòn mwen. Li fin pran tout kòb mwen yo, m pa konn sa l regle avè l. E kounye a telefòn mwen pa enpòtan pou li. M sa pou m ta fè la? E lakay li pou m ale. Menm lòt di la Rodrigue te vin la vin ap pale m de li a, gade se pawòl li vin pran nan bouch mwen pou l te ka al di. Paske depi lè a m mèt ap rele l nan telefòn nan li pa janm pran l. Sa pou m fè m prale lakay li. Boutèy Milor te ban mwen an, m pral bwè ladan l rive m rive m defri l fare l. Ou rele m la, m pa wè pou ki rezon ou rele m la non. Bon, ou pap janm ka wè rezon an, paske e toutan ke mwen m pa di w li. Malgre ou te vrèman ap moke m pandan m rele w la, bon nou t ap pale, nou ekri. Ou konn m ba w nimewo an, ou te ekri m, se sa k fè m gen nimewo an tou pou m rele w. Bon, e m rele w, m wè w vrèman etone, sètadi ke ou te jis ekri m jis pou w te ka fè m plezi oubyen pou nou te ka prete an kominikasyon. Bon, alò ke pa sa, m bezwen konnen ki sa k pase avè zanmi m nan, se pou poutèt sa m ekri w, aprè sa m pa t ap ekri w ankò. Ok, bon m di w. Wè, se youn nan rezon ki fè w wè mwen envite w menm kote n te kontre premyè fwa. Pou ki rezon? M vini paske m nesesite yon esplikasyon nan men w. Egzakteman. Se poutèt sa tou mwen menm mwen rele w. Premyèman, mwen fè yon remake nan istwa m, a chak fwa m ta vle twouve m nan yon solitid, ou se youn nan moun kòm rekonfò m. Kòman m esplike sa? Paske pou mwen menm m pa pèdi lajan m nan, m pa pèdi lajan m nan konsa. E sa pou m fè wi. Milove te di m kòman ankò. On bouchon, on bouchon inèdtan. Wi, konsa l te di m. On bouchon, on bouchon inèdtan. M pran twò piti mwen menm, m pa nan on bouchon an non mwen menm. Mwen raple m lè m te nan pwoblèm mwen te vin pran yon ti tan la, ki moun ke m te rankontre k pou te vin fè yon jwa nan kè m malgre k te vin travèse ankò an tristès, se te sèl ou menm. Ok. Dezyèmman, madanm mwen vin kite lakay mwen, se nan moman an pandan l kite lakay mwen m vin rekwaze w ankò, m pa t janm ka kwaze w. Se lè sa m vin rekwaze w ankò sou wout mwen. E ankò, non sèlman sou wout mwen, m al kwaze w lakay mwen. Poutan, se yon bagay ke mwen menm, menm mwen menm m pa ka konprann. Paske, poutan madanm mwen se zanmi w. Jiska mentnan m pa ka esplike l. Lòt bagay m kapab di w, èske w ka, pandan nou la, nou la, paske w konnen, gen bri, jan m pa konprann, èske w ka akonpanye m, nou rive lakay la konsa ke m ka esplike w plis de sa. Wè m pa santi m ka al lakay ou non, paske aprè sa k fin pase avan yè a, bèy sa pa rete m byen ditou. Mwen konnen egzakteman l p ap rete w byen, men m vle mete w pi klè pou w pa konprann ke se de bagay ki, bon, ke de bagay ki pase, fòk ou konprann, ou menm ou ta, ou pa t ap kwè l. Konprann? Se gade w gade w ke ou wè l fèt. Ok? Rann mwen sèvis la. M panse ke ou p ap fè l pa volonte. Ou p ap, kòman m te ka di sa? Wi, ou p ap fè l pa volonte. Men jis fè l poutèt mwen menm. A nenpòt 50 èdtan mwen menm m prale pou li lakay li a. M prale m fè l peye m lajan m yo mwen menm m pa pèdi kòb mwen non. Mwen ann al lakay lan, e menm si nou pran 2, 3, 4 minit, nou kapab pale de plis. Konsa ke m ap eksplike w plis de tout sa k ap pase yo. Èske w konprann? Ou aksepte? Konprann. Kòm m bezwen konnen kisa k pase ansanm avè zanmi m nan. Sèl pou sa mwen prale piga w mete lòt entansyon nan tèt ou. Non, m pa gen okenn lòt entansyon. Ok? Mwen jis vle eksplike w plis, paske a chak fwa m twouve m nan yon pwoblèm, ou se youn nan moun pou m konte sou ou. Mwen vle eksplike w pi plis toujou. Serye. Bon, kòm ou di ann ale. kouraj. Kelo, sa gen la? Ah wi, m lakay la wi. Kote ti lavodri a epi kal pa la non Jezi. Menm mwen kle nan pòt la. Ya si l pa la la kisa m do ap fè Jezi. Mwen di m pa bwè si l pa bon li pa bon. Non, se pa bon l pa bon, men fòk fi an la, pè a. Sa di lè m gen randevou a pou m. Egzakteman. Pa gen pwoblèm gason. Pa gen pwoblèm e paske m pa gen kòb la wi ki fè m pa ba w kòb. Non, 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 pa nan afè kòb monchè. M pa ba w kòb paske ou di m inèdtan yon bouchon. Wi, yon bouchon inèdtan. Jan w wè m di w la. Ou deja jwenn nan. Non, w ap jwenn rezilta. M kwè w ap jwenn rezilta. Dakò, pa gen pwoblèm non, m konnen w pa t ap rete. Avan tou, m ap remèsye w paske ou te aksepte vini lan kay lan. Ke m pa pral di se premye fwa ke w vini la, men m ka di se premye fwa mwen menm mwen envite w la. Paske jan ke m te rankontre w la, lè w te frape, lè m ouvri m wè se ou menm. Ou pa t vle pale ansanm avè m tou, men ou te kouri, Bondye te fè m jwenn ou. Pou byen di w, jan m te gentan di w deja, madanm mwen kite lakay lan, isi an la, jiska mentnan, poze m kesyon poukisa l ale, san ke nou pa t nan diskisyon, san ke nou pa t nan anyen ditou. E rele l nan telefòn, jiska mentnan m pa janm konn ki kote l ye, m al kay fanmi l, m al kay fanmi pa m. Kounya la, semèn ki sot pase an la, m oblije ale lo nan tribinal, mwen poze plent pou si an ka ou, paske jan peyi an ap devlope, m pa vle ke pou yo ta ban m yon chaj kote. Ou konn sa k pase la? Ou pa di m m pa konnen. E pa rapò de sa nou t ap pale a. Ou konnen, wi. Ou konnen se verite sa w di a men. Oh, e pa nèm wi, ou kòmsi poukisa m ta oblije ap ba w manti la? M eseye pran sijè sa avèk papa m. Kisa w konnen l di m? Di m non. Li di m fòk li gen bann. M te pale w. M te di w sa wi. Menm lè l ap di m sa, m te pale avèk li. M te di l, granmoun tankou w, li pa dwe nan jan bagay sa yo, bon. Li te byen. Lè m di papa, papa, nan ki bann, bann kisa, poukisa bann nan? Li di m se granmoun li ye, fòk li gen bann. Fòk li gen bann. Lè m mande bann poukisa? Poukisa papa? Li di m e li menm? Èske li p ap Bann li bezwen bann jis pou l ka revandike lajan e limena w ap pran sou li an. Men nan ki limena? Men pa tande bagay sa. Nan ki limena papa? Ou konnen limena kounye a e se granmoun yo bezwen ki gen lajan ki pou jere yo. Yon fwa ke ou gen papa w fò w jere aprè. Lè ke m di non papa ou pa dwe rantre nan lojik sa. Ou pa nan bagay avèk jenn fi. Kisa w konnen? Li move sou mwen, li soti pou l ban m kou wi. Non, li te ka kraze w menm, men. Fòk ou pale avèk li yon fason jis pou l eseye. Kisa w wè m ta dwe fè? Kisa w wè m ta dwe fè? Bon. M oblije al di sa. E kòm ou te di ou bezwen plis esplikasyon de li menm. Jiska mentnan menm mwen menm m pa ka bay tout esplikasyon yo. Paske mwen m pa konn pou ki rezon l ale. Ou konprann? Bon, m konprann. Paske m gen kèk jou depi lè m te fin soti la m ap rele l mwen pa janm jwenn li. Plis otrefwa lè m t ap vini la mwen te rele l mwen pa t jwenn li. Mwen eseye rele pou konnen ki sa k pase l, mwen pa janm jwenn li. Ok. Jiska mentnan m ap tann pou m konnen. Ki kote w te ka jwenn li. Ok. An nou pran yon lòt sijè, malgre sijè sa a se yon sijè trè enpòtan. Se jan m te di w lan. Pale avèk papa w yon fason, malgre w wè l mechan sou ou, epi jis pou w wè kòman l te kapab jere bagay yo. E, èske l pa gen madanm tou? Manman m, manman m mouri kite e. Ah bon? Papa m sa gen anviwon 3 zan. 3 zan. Ebyen, fò w pale a papa w, fò w pale a papa w. Epi li te byen, li te byen trankil wi, e kounya m wè li rantre nan lojik sa, m pa konn sa k pase l, li te poze mwen pa t, moun pa t di m li. Depi lè li te mande m afè bagay li bezwen jis pou l gen bann nan, m te pale avè l, bon ou konnen, li menm a kounya ou gon jan, se tout fwa ki ap pwofite w, fò w chèche yon fason pou pwofite yo. M te pale avè l de wòch oubyen pwa bagay sa yo, li te kouri dèyè m, but li te di kwa l ap rele patnè sitwayen lòt bò a. But m pa konnen si l te rele l, si l te jere l, bagay sa yo. M te pale avè l, but li te soti pou l te, li te kouri dèyè m menm, m te oblije ale, M pa konnen si se rezilta yo ba li, kidonk li lage, li lage, m mele avèk papa m. M vrèman mele avèk papa m. E chak jou se yon diskisyon wi. E depi m pran sijè sa avè l, li move, li mande pou l bat mwen, li mande pou l maltrete m, tou sa. Ebyen fon poze epi sou li pou wè. Kisa w ap bwè? M bwè? M pa sèlman. Ou mèt ban m yon ti ji sèlman. E avan ke nou rive pi lwen, ann fè yon ti rapèl de premye jou rankont nou an e ankò moman ke nou te pase, se yon moman ki enskri nan kaye lavi m ke m pap janm bliye. E ankò, m vle konnen e kisa ke w te oblije, malgre nou te ale brèf, e m pa konn sa k te pase, menm konesans ke nou pa t fè, pou m te konn non w, pou w te konn non m, ni echanj oken kontak. Kounye an la a. Mwen te wè w yon lè tou. Ou pa t gentan wè m. Pandan w ta pral, ou te pran pon taksi, epi ou t ap sòti, m pa konnen ki kote w ta prale, moto a gentan pran w l ale. Lè mwen m travèse lari an, m pa t jwenn yon moto sou lechan pou m te ka tou ale dèyè w. Se vre? Ou pa sonje non. Non, ou pa t wè m, paske ou p ap janm ka sonje paske m pa t wè w. Ok, fè yon ti pale m egzakteman. Mwen, sa k vin rive, paske kòm mwen wè sa tankou se yon sware nou te pase, mwen pa t wè sa te gen yon bagay tankou enpòtans. Pou m ta jis ba w nimewo m, pou m ta ba w non m, jis konnen. Si w te konnen ki kantite tan mwen pran m ap panse avèk sa, e kòm ki valè tan tou m fè m ap chèche w, m pase tout kote m konnen ki egziste pou m te ka wè w, m pa t janm jwenn chans. E m kapab di w se pi gwo chans ke Bondye ka fè, m kab wè w jodi an la. Men m pa ta vle pou n al pran maladi non Kelo. Ah bon. Limena kounya yo wi frè m. Yo nan tout vye bredjenn deyò a ki nan tout vye limena. Ou wè li pati la m pa konn ki kote l ale. Li ka pran maladi wi fò w rele aprè l. Fò w pale avè l de jan de bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? Se li menm ki la ansanm avèk ou. E depi w wè li yo kòmanse la. Fòk li pridan, paske li ka pran maladi nan limena sa yo wi. Si l ba yo kòb, y ap kole l la nan kò l wi. Bon, granmoun nan gen kòb. Granmoun nan gen kòb, e fason l pale, e fason l pale avèk mwen, li gentan fè m konnen e limena bon sou li. Li fè m santi ke li bay limena anpil lajan. Ou wè sa m di w la? Li bay limena yo kòb. Fò rive aprè. Mwen, si e pou sa chak jou l ap gen pwoblèm avè m, paske depi m wè l m ap pran sijè sa avè l. Non, fò toujou pa neglije pale sou sa ansanm avèk li. M ap veye li, m pa konnen. Li pati la depi a 7 è. Ou wè? Men 10 è. Enben, lè konsa lakay li ale wi. Kounye a lè l vin, lè l vin, lè l vin nan pral pran sijè sa avèk li ankò. L ap deja move paske m ap pran l. Non, lè l vini, fò w pale avèk li. Si pa nan travay l ale, si w pa konn kote l ale, lè l vini ou ka poze l kesyon. A pa pi, ou pati depi. Lè w te ba l remèd la, li di w non, li pa t kwè nan remèd. Non, non, li pa p itilize bagay sa yo. Bagay sa yo, wòch e bagay li konnen yo konn bay kay epi pwa y bay, yo pile. Se sa l te di m. Li te kouri dèyè mwen menm tou, m pa t rete kòmsi pale anpil ansanm avèk li. Li te di l ap rele patnè mesye lòt bò a jis pou l wè kòman l te ka An te di l ap rele yon lòt moun. Yon lòt moun. M pa konnen si l te rele l. Ou ka pale avèk li sou sa toujou. Non, e sa ki esansyèl la, si li mande w yon konsèy, ou ba li l, li di w li p ap pran l, e l al mande lòt moun nan, yo ba li menm konsèy la, l ap di kèt kèlè e tout bon wi, l ap aksepte l. Wi, si yo ba l menm konsèy la, li ka pran. Men si e pa menm nan yo ba li, m pa konnen si e lòt la l ap pran oubyen sa m te ba li an. Antouka, Wi pase lè sa nou anpil tan sa te byen pase nou te jis gen tap li bagay konsa paske ou konnen mwen poko. An yon si bèl moman konsa w bliye l? Ou konnen jis mwen gen mari m ankese a vi a pat twò pyès ansanm avèk l mwen toujou sibi ansanm avèk mari m m te jis pap janm jwenn ou ankò e m pap konn non w m pap gen kontak ou m te jis rete nan mwen menm. Dakò, pa de pwoblèm. E kòm tout sa ke lanati a vle ofri w, ou mèt fè tout sa w fè, l ap ofri w li kanmenm. E depi l deja pou ou, ou mèt fè tout tan w te gen pou fè, l ap toujou pou ou. M kapab di, rerankontre w ankò, se pi gwo kado Bondye fè m. Pouki m eksplike sa? E men kounye a la m ap viv, mwen t ap viv ansanm a madanm mwen, pa vre? E m te rankontre w. Aprè, mwen te vin nan pwoblèm, e ou menm osi ou te nan yon pwoblèm ki te yon choz koyensidans. Nou te vin al kwaze ansanm avèk menm pwoblèm nan sou yon pak. Aprè, nou te vin ale, nou pase yon trè bèl moman ansanm. Ou te vin ale, m pa t ka gen kontak ou, m pa t ka kwaze w ankò. E Bondye al chèche w, li remennen w vini jwenn mwen. E nan yon moman kote mwen menm mwen nan yon solitid ankò. Ki patnè Kelo? E, patnè, patnè mesye Gabriel la wi. Ki? Patnè mesye Gabriel la lòt bò a. Ah, MB Love. Ah wi, MB Love. Ah! Nèg sa konn fè bon remèd vre wi baz. Ou pa bezwen di. Boutèy. Sa prepare boutèy bagay sa yo tout bagay nòmal. Ah bon, si w wè sa, Papo ap kwè nan boutèy la pito paske afè boutèy la li ka te konnen l kòmsi pou. Ah depi l jwenn MB Love li deja gen boutèy baz. Ebyen enpòt. M panse boutèy la ka pi bon pou li wi. Men wòch la avèk pwa a, e granmoun li ye vrèman. E granmoun li ye vrèman vre. Bagay sa yo pa ta pou li. Ou wè sa m di la, men si tout fwa ke yo ba l boutèy la. L ap kwè nan boutèy la. L ap kwè nan boutèy yo. Dechaje boutèy. Talè, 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 Kelo. M tande yon moun ap plenyen deyò a. Sa e papa m menm. Sa e bagay sa gen Franco. Kelo, Kelo, vini m pale w. Franco. Papa. Sa w genyen papa? Kelo, apa kenbe, apa kenbe grenn li. Ou frape, ou tonbe papa? Ou tonbe. M pa tonbe. Non, ou kenbe grenn ou pa sa w genyen. Sa w genyen papa? Papa. Mezanmi.